pwoblèm sa mwen menm, se pou misye kite kay la jodi a. Mwen pa ka nan tenten konsa, se pou li deyò jodi a. Jodi a m Non, jodi a Manno May pap antre anndan an. Se pou l al jwenn fanm li. Depi yè swa li dòmi deyò, m pa konn sa l ap regle ak sa li pap regle. Ke li ret ansanm avèk fanmi an, kay sa li pap antre ladan l jodi a. Bon, pa menm tann li vini pou jere sa. Ey, pa antre bouch ou nan bagay konsa. Sa se pou kite la Manno May, li pap antre la menm ditou. Ke li fè wout li. Tout moun ap pase nan lari a, y ap wè, e pa vye bagay sa a, ta de anndan kay avè l. Non, li pap ka antre ditou. Lakay Manno Mike ap al jwenn madanm li kay dòmi avèk yè swa a. Pa antre bouch ou nan bagay konsa jamè. Mwen retire tèt mwen nan bagay sa mwen, wa jere biznis ou avè l. Kòm se la m te vini, w ap jere m ale. Si w te vle, se menm nou menm nan nou ye. Ou menm a Manno Mike se menm nou menm nan. Pral de ti rès baton tou yo boule andedan an. Ala, dòmi m dòmi deyò la, kwè mwen sa pa pral ban m pwoblèm menm. Jodi a la ou pa rantre nan kay sa ditou menm. Oh cheri sak pase w la? Non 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 Mike, wap ret deyò ay prete kòk ay dòmi ay dòmi la pa rantre nan kay isi a menm. Ah 2022 a genlè pa menm pou jèn non avè w fou nan menm. Non ou pa rantre la menm wi m fou menm. Ah machè machè. Non ou pa rantre non ou pa rantre la. Kòman m pa rantre a? Non ou pa rantre menm. Jamè. Men kay sa se sèl ou k peye l. Pa vin fè m fè vakam la non. Ay dòmi kote w kay dòmi an. A chak fwa sa pase ban m. Non ou pap dòmi la. Ou pap dòmi non. A vle di m pap antre nan kay la. Non ou pap dòmi. Ou serye? Jodi a se pou mwen wi m serye. A vle di ban m rad mwen pou m soti. Wi pran tout rapò w ale kote w te ye a. Bon ou konnen byen atis m ye, ou konnen mizik m fè. Yè swa m dòmi nan studio. E nan studio m dòmi. Men kounye a m pa ka vin la, m vin wè madanm mwen, m vin lakay madanm mwen pou kounye a w ap ban m pwoblèm. M pa madanm ou ankò jodi a, al dòmi kote w te ye a. A men gentan gon lòt nèg ki ranplase m. Wi. Ou mete m deyò. Wi, m mete m deyò. Wi, jodi a ou mete m deyò. Ou serye ou mete m deyò? Wi, m serye, ou pa rantre nan kay bò isi a jodi a. Bon, imajine byen. Imajine byen Samantha, ou konnen byen se mari w mwen ye. Ou konnen byen sa ti siye nan studio m ale. M konnen se mari w ou ye, men jodi a ou pa dòmi. Kote w t al dòmi an, jis rete la. Men la pa. A vle di m al ret nan studio a? Wi. Ou pa dakò m antre anndan? Non, ou pa antre. Ou pa dakò m antre? Non, ou pa antre. Pa gen pwoblèm. A vle di ou voye m deyò? Wi. Ok. Zistwa sa. Oh, Manno Mike. Pa avè w ankò tande. Non, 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 Manno Mike, se pou m pale, pou m pale. Ou mèt rete nan kay ou. Non, se madanm ou ye. Manno Mike, m tou retounen wi, Manno Mike. M ap pase de djo, Manno Mike retounen. Men ou te mete m deyò mwen. Non, Manno Mike, tounen, Manno Mike. Mwen tou tounen wi. Mwen tou tounen. Tounen, w ap tounen jodi a. E kwè se ou ki te mete m deyò? Non, w ap tounen. Jodi a m gen lajan, ou gen pil lajan nan dèyè w, w pral bay fi, gaspiye lafi. Jodi a se pou mwen yo ye w ap tounen. Ah men e pa tou m te pote ou t ap fè stupid. M pa konnen pou mwen yo ye. Mete m deyò men yo. Wi m ap pran yo menm.